Ok. E mezanmi nou tounen avèk yon lòt plezi tounaj ankò e pataje ansanm avèk, non e pa plezi tounaj non, m di sa, yon emisyon, pataje avèk chanèl, e eskize, e abòne avèk chanèl e Kòmandan Fael. Bon Kòmandan Fael. Bon, piske se polisye ou ye, m pa konnen se otorite. Ou konn jan w dwe pale. M kon, ey, ey, ey. An gwo bout bèt, eh. Gwo bout bèt. Nou konn jan nou dwe pale. E jan n sot fè l nan premye a, bon, sa se pati 2. Poze, m pral retounen ankò, men nou konnen nou pa t byen planifye bagay yo. A ou menm, e ki fanatik ou santi ou anvi arete e ou pa chwazi ni al mete l penitansye, ni Kwadèboukè, ni nan okenn lòt kote ki fèt pati pou moun, men ou chwazi mete l yon kote apa, yon kote espesyal, e ou santi ou pa ta janm lage fanatik sa. Men se yon fi pou li, e pa gason. Ay, m konnen w pa, m konnen w manje fèy, men se sèl legim. Ann ale. Yo, anpil respè pou chak grenn fanatik, m ap tou di l. Ya. Fanatik m ta renmen. Yo twòp, yo twòp, yo twòp. Yo anpil vre, yo anpil. Pa di m ou pè, pa di m ou pèlen menm jan avèk Balbo non. E m konnen w se yon polisye e, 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 serye ou ye. Ann ale. Ou tou, oh, m ap pase, m ap pase kont ou wi baz. Yo, gon gwo bout fanatik ki rele Camille, m pa sonje rès non an. Ok, ok, bon, bon, Camille. M ap tag ou anba yon kòmantè jis pou m ka rewè non an. Bon, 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 bon. Chak lè epizòd yo pral lage, ki toujou di met P pou li a. M pa sonje. Ah, oh, oh, oh. M wè kiyès wi. Ok, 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 ok. Depi nou live, li toujou di met P pou li. Monchè, gen, tande non, gen yon big up m ap voye pou yon lòt moun ankò wi, gen yon Elèn ladann. Demwazèl sa toujou la, ok. Sa vle di se demwazèl sa ou santi? Yeah. Pa di m ta pral mete w yon kote non men. Ah, ah, non, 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 e pa sa m di nou, kòman de fa, ey. Kòman de fa, e pa sa m di nou. Bon, kanpe la, kanpe la, Fabiola, kanpe la, Fabiola. Sa w te di? M di w pou mete l yon kote ou santi ou pa janm lage l, e pa sa m di w. Ou sipoze di m, si w kite m arete w, ok, nou, ok, ok. Men, kòman de fa el? N ap di yon lòt ti bagay ankò. Ase tout moun yo ta renmen pou nou arete Fabiola. Nou toujou di nou pa jwenn Fabiola. Lè m ap gade la, men nou, nou gen menm koulè mayo, nou gen menm koulè ekriti, men sof ke yo pa make menm bagay. Lapolis ak lepolis, sa se. Ok. Men pou ki rezon nou, ou pa tou met men sou Fabiola la? Tou met men sou li. Rezon an yo banm lòd la pou sèn yo pa ban mwen pou tounaj. Ou menm, ou twò entèlijan. Ou twò entèlijan. Men sa. Non. An sa vle di, lè l nan tounaj la, li se yon lòt moun. Lè l pa nan tounaj la, li se yon lòt pèsonaj. Ah bon. Ebyen ok, kiyès nou pa pran? Jenny, m ap rive sou ou ankò wi. Ou poko pran. Kòmandan Tizo? Mezanmi, ok, ok, ban m fè ti kanpe videyo a. Ok, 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 sa se dezyèm pati. La, nou jwenn Kòmandan Tizo. Kòmandan Tizo, avan tou, e yo di m ti po sa ki bò kote w la, men flè a, se ou konn ou pèdi nwit. Se ti sòs pwa oubyen ti ji kole k ladann. Alòske nou p ap debouche bay fanatik yo wè. Men ou menm ou gentan konnen sa k ladann. Ya, ok, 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 ok. Men, kòmandan Fael di m yon bagay, m pa konn si se te vre non. Di m ou pèdi nwit anpil. E pa vre. E pa vre, e pa vre. Ok, sa vle di kòmandan Fael. Depi m fè 8 è m dòmi. 8 è AM ou PM? AM. AM, sa vle di fè tout nwit lan vre la. Sa vle di, ki jan de misyon menm w ap fè nan lè sa yo menm? M travay only. N ap travay only? Wi. Oh, oh. Enben ok, bon. Nou kanpe la. Kòmandan Tizo, jou an m t ap fè l pou aktè Balbou, e kòmandan Fael, gen lòt moun ankò, e Alex, nou chwazi fè l pou ou jodi a. Ki fanatik ou santi nan ou menm, ou anvi bay on nwit, on nwit, on nwit? A tout nèt mwen. Non, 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 e pa tout nèt. An men se pa tout nèt, ou, m konnen ou pa renmen gason. E m konnen ou manje fèy, sèlman legim m konnen ou manje. Ann ale. Ann ale. Tout fi yo nèt. Tout fi yo nèt? Se nou resi jwenn yon dezyèm Balbou ankò. Nèg sa pèlen. Non, tout nèg konnen Balbou avèk Tizo se de nèg ki plis kwè nan krèy nan team nan. Wè ale sa l di w, li di w tout nèt. Tout nèt Tizo. Tout nèt. Vini ki pou pa sove l. E na pwofite voye big up pou yon nyès sou sa ki toujou ap swiv nou. Oh, yeah, yeah, yeah. Kòman, kòman, kòman? Bèten, m pa sonje non. M pa sonje non. Rita. Katiana, Rita, Rita. Anpil love pou ou, Rita. Rita chérie, Kiterès voye love la pou ou. Kòmandan Fael voye love la pou ou. Non, gen yon lòt moun ankò. Milène, Milène. Mailène, Mailène, ni konsa oubyen Milène. Pil respè pou ou chérie. Ok. An gade Jenny a Kiterès la k ap fè l anlè, konprann? Jenny e flè l ap voye. Konprann? Bam, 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 fanatik yo anpil love pou nou. Pa bliye gen anpil bèl pwojè k ap dewoule an menm tan. Nou gen lanbisyon k ap krache dife. Nou gen esklav seksyèl lan k ap krache dife, mezanmi. Pase wè yo, pase wè yo, bèl pwojè, bèl pwojè. Anpil love pou nou, nou gen bout balbou nan kay lan la k ap byen pase. Nou konn sa l ye deja. Lòm krèy la. Sa n ap fè, n ap desann anba? On sèl. N ap desann anba. Bam, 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 bam. Hein? Non, depi ou kite yo la, e pou Dominiken ou kite yo. Pa sèl Dominiken non, Ayisyen tou, wi, nenpòt sa k pase kwè l la. Y ap bese triye, wi. Gen Ayisyen ki pa renmen pèpè. Ah, yo ta wè ti valiz pèpè sa la, p ap bese triye. Ou sa misye ap voye zam kòmandan atè. Depi wè sa l pa gen grenn. Gad jan misye ap voye zam kòmandan atè mezanmi. Bagay yo pa fèt konsa. Se misye ki gentan mouri deja. Ann desann. Bam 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 bam. Sòsyè Jenny nan kay la, nou konn sa l ye. Li gon ti soti l ap prepare la, li pa ka tann. Nou wè l tou limen la. On livrezon? Oh. A, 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 si non, a si non. M pral fennen moun tchuip. Ou pral fennen moun? Oh. Oh. Konsa menm. A e ti pitit ki pa t pale kreyòl la. Nou wè jodi a la l gentan pale plis kreyòl. Alèz an bout bèt. Ann lage, ann desann. Kòmandan Fayèl ak kòmandan Tizo nan kay la an bout bèt. Mezanmi nou wè ti figi ale semèn yo n ap travay. Travay di. Non travay ki tèlman di la. 3 zè di maten m gentan leve. A midi m ap tounen lakay mwen. Mezanmi sa k fè nou wè ti figi ale. Wè jodi a la anpil efò m fè pou m vin choute paske figi a pa bon menm. Vrèman piti, pa dòmi. Epi m wè yon seri de ti bagay k ap leve nan fwontèn mwen la, yon alèji. Nou konn sa l ye deja. E pa bliye, kontinye sipòte chanèl yo, an bout bèt. E sa k fè nou poko chita sou pwojè a, nou te di l deja. Nou panse ke nou t ap kreye mwayen pou nou te monetize nan semèn sa la. Jan m ap swiv, paske nou pa gen tan, nou pa ka travay, nou gen yon seri de bagay nou pa ka fè sou chanèl la. Ki vin koz lè a li menm ap bese. Yow, m espere ke nenpòt jan sa ye, imedyatman chanèl la monetize, li te mèt te nan fen mwa n ap lage pwojè a vit poutèt reyalizatè a te di nou fòk chanèl la monetize avan e ki te rès tou di nou sa, but m panse n ap pran ti pasyans toujou. Gen anpil pwojè nan kay la, gen anpil pwojè. N ap jere sa. Mezanmi nou wè ti zo kou kòmandan, kòmandan ap travay di pa gen tan. Yow, anpil love pou nou, tout fanatik yo. Wè l ap di yo anyen ti zo. M pa ka tann pou m ba yo feyton la. Nou menm nou renmen pase. Wè mwen menm ki pral jwe men pase. E di tann n ap tann la, l oblije pran ti pasyans la. Ti zo di menm li menm ki pral jwe l enpasyan. Yow, e pa tout moun demake, tout moun san lè yo fè, man. Fò n al a valiz la. Si tout moun fè anlè nou pa ka kite valiz la non. Fuck, fuck, fuck. Yow, anpil respè pou nou, anpil respè pou nou, anpil respè pou nou, anpil love, anpil love, anpil love, anpil love. Kontinye sipòte pwojè yo, kontinye gade videyo nou yo, kontinye pataje feyton yo, epi swiv nou tout kote nou ye. Esklav seksyèl, bam, Mesye Junior oubyen Omilus Junior. Nou konn sa l ye deja. Al sipòte lòt pwojè a ki se Anbisyon sou chanèl Balbou a. Anbisyon se yon feyton k ap trè bèl e m kwè k ap gen plizyè bèl epizòd. So, e pa bliye, se pou nou n ap travay, se nou k ap sipòte m, se mwen k ap travay tou. E m panse ke n ap fè mwayen pou nou satisfè nou, kèlkeswa jan sa ye. M renmen jan nou sipòte m, m renmen jan nou sipòte chanèl mwen an, mwen renmen jan nou pran chanèl Kòmandan Fayèl la an chaj. Nou abòne anpil, nou gade videyo m yo. M renmen tou jan nou sipòte jeran, byen ke jodi a la nou pral met men sou Fabiola, paske jan nou wè bagay yo la fòk nou arete Fabiola jan sa ye. M renmen jan nou sipòte chanèl Balbou a ki gen lanbisyon an sou li. M renmen jan nou sipòte chanèl Omilis Junior a ki gen esklavaj e esklav seksyèl la, padon, esklav seksyèl la. Anpil love pou nou, kontinye gade bèl feyton nou yo e nou menm n ap toujou bat pou nou pote pi bèl feyton chak jou. Nou p ap chagren, pandan jeran ap fini, gen lòt bagay k ap vini. Yeah, timoun. E sa fè gon seri de moun ki di yo pa negosye ti andeyò yo non mesye. Gad kote n jwenn yon ti pyebwa la mesye, gad yon bèl imaj. Antouka ann ale yo pral choute pou nou, nou pral met men sou Fabiola la. Pral sale la, Fabiola pral anba kòd. Fabiola pral anba kòd! Tout moun ki t ap tann yo mare Fabiola yo, nou pral mare Fabiola! Fabiola pral anba kòd tande timoun. Wè ba yo gentan jere ti teren baskèt la la. Sa k rele leta ye. Wi, leta Sendomeng ap travay e sa m renmen wè. Sa te byen bèl la semèn pase yo. Yo kraze l pou yo fè l pi bèl la. Yo. Leta Sendomeng pap dòmi men. E pou sa m renmen yo. Pou sa m renmen. Wè nou ka sezi wè tankou lè moun ap pale de politik Ayiti. M bon, m pa anvi foure bouch mwen paske tout sa m ta di. M panse gen moun ki pral di m rasis, m engra. Yo, m pa ka di w. Konnen gen moun k ap di m rasis, m engra. Yo, m pa pale byen de peyi m poutèt sa. M oblije tou pa pale menm. Paske tout sa m ta di, m santi yo, fò m ta antre lwen. Fò m ta pale lèd anpil avèk Leta ayisyen. Paske se yo k koz nou nan eta nou ye la. E yo k koz si m bezwen desann Ayiti la, e an kè sote. E yo k koz, yo, m ka nik ap soti la, imigrasyon nik pran m san konnen. Boure m anba. Yo pa bezwen konn kiyès, yo pa bezwen konn ki mwayen k fè m la nan kondisyon sa, boure m anba. Se yo k koz anpil ti jèn ap vini pase anba bwa, mouri, se yo k koz dlo mistik lan touye yon pakèt nan nou. Yow, si leta ayisyen t ap travay m panse bagay sa yo pa t ap rive fèt. M ap gade dènyeman 2014 lè m kite Ayiti, se t on Ayiti m te kite, malgre eta Ayiti te ye, Men se t on Ayiti. E m sonje an jiyè, an jwen 2014, m ap kite Bèten. Moun Pòtoprens nou konn tande pale de Bèten, moun ki konn Kafou. M ap kite Bèten a 7 è diswa, m pral jis wout frè e m ap tounen. Yo, kounye a la l midi, gwo midi ou pa ka pase Matisan yo, ou pa ka soti, ou pa ka sikile nan vil la. Bagay yo lèd menn. E se leta k kreye nèg yo, leta pa deside kraze sa. Paske l nan avantaj yo. Yo pa kyè de pèp lan, yo pa kyè de jenès lan. Sa k enterese yo se kraze, brize, fè san koule. Nou bò isi a nou oblije bouche nen nou pou nou bwè dlo santi a paske bò lakay nou menm rigòl yo pa gen dlo santi a e san sèlman k ap koule. Yo, m ap di chak grenn fanatik, grenn fanmi ki Ayiti, pa soti san bezwen. Fè anpil pridans, dayè nou pa ka pa mache, fòk nou pran lari pou n viv, men kanmenm, jere bagay yo yon jan, jis fè pridans, se kont Bondye nou ye, nou oblije ap swiv, ay nou pa ka chanje sa. E m santi m raz wi lè m wè yon seri de nèg ap di se pitit Desalin yo ye, yo pa wont menm, chak jou boule kawotchou, bay ti jèn 50 goud, al fè manifestasyon, kraze yon peyi. Menm yon bank bòlèt yo pa bati nan peyi a. Ou tande yo ti nèg Desalin, yo pitit Desalin, tout bagay. Yo, bagay sa yo bay tèt fè mal menn. Yo kandida yo tout nèt. Se pa politik k ap fèt non menn, men nèg yo salòp anpil. Konprann nèg yo salòp anpil. Pitit yo ap etidye menn. Nou wè pa dèyè la, nan zòn sa la gon yon vilaj gade. Gen anpil nèg anba, gen anpil boujwa bò lakay mwen, gen anpil boujwa m konnen ki gen kay, ki gen gwo edifis k ap bati nan zòn sa yo la k nan fèm. E poutan menm yon bank bòlèt yo pa gen lakay yo menn. Sa k fè sa pa ensekirite. E se yo k ap dirije yo k ta dwe met sekirite a bon e yo k rann ni bòt. Antouka mezanmi, nou pa twò renmen sa paske n konnen depi w pale de politik, e tankou bay malfektè a kòman bagay sa rele a, yon poud m tande granmoun yo konn ap di a m te wè w. E m di Wòldè fòk yo manje m nan bouda yo. Fè m pa ka al nan peyi m nan bouda yo. Menm jan Onorab la di l Fantom papa rap la, yo bare l, eben sa k genyen. Li p ap viv isi. Nan moman la nèg la gen albòm li fèt isi k ap mache. Men misye gen kwafè l la k ap byen mache nan Las Americas. But, nèg la ap viv wi menn. Sa k genyen, karaktè epi vokasyon k ap viv. M swete tout jèn pran kontwòl tèt nou, konn kòman n ap vire nan peyi a. Yow, la nou pral mete men sou Fabiola, paske zòn sa la, se zòn Fabiola poze l, nou konprann? Se zòn Fabiola poze l, nou wè kòmandan Tizo an bout bèt k ap deplwaye a pil bwat kaleyon li nan bout tèt li. Ou konprann? Ou pa renmen l vre? That touch my nigga. Anpil love pou nou, anpil love pou nou. Mezanmi, si nou wè kòmandan fè ti bri sa, se pa san rezon. Fanatik.